La divèsite se li menm ki fè tout sosyete. E pandan ke la divèsite fè tout sosyete, pou ke sosyete a kapab pèfòman, evolye, epanwi, e premye bagay ou gen ladann se latolerans. Men jodi a la, ki nèg ou wè k kanpe, ki menm konprann konsèp sa a, tolerans lan? Wi, wi. Pa genyen. Ha, monchè, depi nèg a di yon bagay, ou pa twò ba avè l, ou te dwe mouri deja. E se atravè latolerans ou ka retabli lòd tou. Sa vle di, n ap dakò ke mwen m avè w, nou gen dwa pa menm gen menm opinyon politik, men ensekirite a fò l kanpe, e pou l kanpe, kijan n ap jere? Dènyèman la, m tande yon moun k ap pale ki di, a monchè, ou konnen, wè gwo peyi a, se yon gwo bagay wi, e ke gade yon pwoblèm ki te gen la, e Macron envite Marine Le Pen vin chita avèk li, bagay konsa, byen ke nou konnen ke moun yo pa bagay. Men ekoute byen, quand c'est la France, c'est la France, se pa Marine Le Pen, se pa Macron. Quand c'est les États-Unis d'Amérique, c'est les États-Unis d'Amérique, se pa Joe Biden, se pa Donald Trump. Se sa nou pa ka fè la. Quand c'est Haïti, quand c'est Haïti, c'est plus Jovenel Moïse. Quand c'est Haïti, se nou. E pou nou an, se latolerans ki pou fè nou nou nou. Prezidan ap envite moun o dyalòg, o dyalòg, o dyalòg, o dyalòg. Ou pa gen anyen kenbe nan men w, ou konprann ou ka vin fè egzijans. Non, se pa konsa l ye. Jodi a gen yon grenn moun ki t al nan eleksyon, li rele Jovenel Moïse, ki okipe le poste de président. Jodi a si gen yon moun ki pou pèdi, li rele Jovenel Moïse, paske se li k ap pèdi pouvwa. Si gen yon moun ki pou bay Jovenel Moïse, paske l gen pouvwa l ka bay ladan l. Men si l di w vin chita, vin chita. Bon, lè w nan lari w ap monte desann, boule, kraze, ranse, betize a la, kote w pral avè l? Peyi a w ap fè mal. Manda prezidan rive a ekspirasyon le 7 fevriye 2022, plip, li remèt pouvwa a, waw. Epi sa k pase? Tout sa w fè pandan tan lan la a, ou gen 4 an w ap destabilize yon peyi, pandan 4 an w ap destabilize peyi a, ou fin fè tout sa la a, epi kounye a lòt prezidan monte, ou repèdi ankò, epi ou repèdi, epi ou repran bisiklèt ou, rekòmanse bay pedal ankò. Opozisyon l ye tèt dwat. Écoutez bien, on en a marre, mon cher. Nou pa di nèg pa fè opozisyon, men mesye striktire lopozisyon, òganize lopozisyon, e ke lopozisyon li menm li vin avèk yon pwojè, ke lopozisyon vin avèk yon altènativ. L'alternative que vous proposez l'opposition c'est quoi? Met barikad, barikad sav nou, boule kawotchou, kraze brize, voye wòch dèyè moun, sesi sela lòt bò. On moman y ap kritike polis 509, on moman nèg ap defann 509. Men finalman se kwa 509? Nan kèlkeswa li ou ouvè a la, depi w gen dèzòm ankagoule, ki gen dè zam nan men yo, ke l se am de gè, ke l se am de pwen, vous avez affaire à des bandits et des terroristes. Pwen boul. Nou pa di ke lapolis sa pa gen dwa pa egziste, nou pa di ke lapolis sa pa gen dwa pa revandike, nou pa bagay, paske, men, ekoute byen. Gen de mwayen fòk Leta genyen yo pou ke Leta kapab fè pote koreksyon nan yon seri de bagay. Se pa wè yon nèg pa wè l. Men, tande, lè gen yon peyi, w ap lòk, w ap bloke, w ap bagay, Leta pa ka antre kòb, Leta pa ka fè, men te m di w yon bagay, men kijan Leta ka amelyore sèvis si Leta p ap rantre? Ou fè espre w ap lòk la, se paske ou bezwen met Leta an difikilte menm pou ka di Leta pa pèfòman, pou ka di Leta ki la a pa itil, pou ka di Leta. Men, alò, n ap dekonstwi Leta, epi nou ap atann nou aske n gon peyi k ap mache. Alò, lòk la, nou konn tout sa l fè peyi a la. Pakèt moun antre nan chomaj, pakèt moun pèdi biznis yo, bagay, epi nèg kanpe la. Ase se de nèg, tande byen, yo met dife nan vil la, y ap goumen avè w menm sou sann nan. Pa gen anyen k ret la pou nèg ap goumen pou li la toujou, men y ap goumen pou yon bagay. Poukisa w ap goumen? Alò w ap goumen pou kraze yon peyi? Alò kòmsi tout nèg sa yo la ki nan lopozisyon k ap voye monte, voye monte adwat yo la, nèg yo pa chita jodi a la, lè yo pran lari a, je yo pa tonbe sou timoun k ap mande, yo pa wè timoun k ap siye vit machin yo. Jodi a la nèg yo pa antre anndan yon kote m toujou renmen pale de li k rele Ti Santi dèyè do Raf Jeremi an. Nèg yo pa janm al la. Ti Santi a gen de marengwen sou li, lè marengwen an ap leve, se kankou elikoptè de gè ameriken an k rele Apache a, tèlman marengwen an fè bri lè l ap vole, tèlman marengwen yo gra wi. Anndan Ti Santi a, anndan kay yo, se blòk moun yo mete pou yo met pye kabann yo, pase menm anndan kay la gen dlo wi. Non sèlman konpòtman nou dwe chanje vizavi de peyi a e vizavi de nos concitoyens également. Nou pa ka se nou menm ki bouwo moun yo. Jodi a kon di prezidan, nou pa ka gen yon leta pou leta se yon leta predatè, pou leta se li k konstitiye tèt li, li erije tèt li an bouwo pou l ap fè yon peyi mal. Jodi a fò nou chanje sa, sa pa ka ret la ankò. E se sa jodi a nèg yo pa vle k fè w wè tout manifestasyon, tout voye wòch, tout kraze brize, tout boule sa. E tout nèg ap rele nèg tchoul isit. Men tout vrè tchoul yo se la yo ye. E tout nèg ap travay, tout gen mèt. Pase m pa konprann kijan k fè yon nèg jodi a, ou ka ap rele prezidan Jovenel nèg mòn. Nou tout pa nan mòn nou soti. Nou ka petèt youn nan, nou ka petèt desann anvan misye. Si nou konsidere l kòm yon nèg nan mòn, men nou tout kote n soti. Mwen menm jiskaprezan m gen fanmi m nan bwa tou chouchou Tigwav wi. E m fyè ke m gen fanmi m nan tou chouchou a lè m al tou chouchou, m al Digotri, m al Lasous, m manje mango, m manje abriko, m al keyi tamaren, mwen bagay, m gen vye kay lwa m anwo a, m gen tout afè m. On Ayisyen m ye mwen menm. Sa vle di, nou pran tout prejije, nou pran tout bagay, nou mete yo devan. Epi n kache dèyè yo, epi n ap kraze yon peyi, epi nou tout fyè, nou nan radyo ap radote, tout nèg ap pale, vwa yo gwo, yo trete moun de sa, men se kwa sa?